Hello mes stars, bòn ane 2025, nou pral fè yon ti soup ansanm avèk de moun k ap vin bò soup avè m. Ok, mwen mete vyann mwen bouyi depi nan maten li te nan epis, kounya m ap kale e joumou mwen, men ti koulè sa. Mwen mete yo bouyi avèk yon ti piman dous, yon ti jiwòf. Avan menm mwen blende l, m ap retire jiwòf la. Mwen renmen lay anpil nan manje. Men sa m ap mete nan soup lan. Ou kapab mete sa k fè w plezi. Mwen mete pòmdetè paske m gen moun k ap vini, men lè m pa gen moun, mwen pa renmen mete pòmdetè. Mwen kale yo, m kite yo la pou demen. Vyann mwen deja kuit, epi joumou m deja bon. M al dòmi demen maten, m ap blende joumou m pou m fè soup mwen. Chak moun fè soup yo fason ki fè yo plezi. Pa moun wè moun yo k ap lapide moun yo, moun yo mete sa yo renmen nan soup yo. La, mwen mete tout bagay, mwen mete yon ti fèy pwaro. La, mwen mete chou a avèk koki a, akoz m pa t vle yo twò kuit. Kounye a, m ap mete vyann nan pou l konsonmen nan soup la. Vwala, soup la santi bon! M ap drese bòl mwen la. Vwala, m ap drese de bòl. Epi pou m tann moun yo. Men rès soup mwen rete a. Di m kisa w panse, si m byen fè soup la, kisa w pa t ap mete oubyen kisa m pa mete. Bye! Bòn ane, enjoy nou guys.